Pa gen pyebwa k ka byen grandi san dlo ak solèy pou li boujonnen. Se konsa tou, pa gen sitwayen konsekan san kontribisyon pwofesè devwe. Fondasyon Digicel kwè nan pouvwa ledikasyon, se pou sa li envesti nan konstriksyon lekòl, fòme pwofesè, epi sipòte inisyativ ki gen pou objektif ede sektè sa a avanse. Fondasyon Digicel fyè pou li sipòte PRONA, Pwofesè Nasyonal Ane a, yon inisyativ P4H Global ki vize valorize ak rekonpanse jefò pwofesè nan tout peyi a. Ou menm tou ou ka bay sipò pa w. Ou konn yon anseyan ki ap fè bon travay nan kominote li? Ebyen, deziyen l pou li ka gen chans vin PRONA lane 2023 a. Monte jodi a sou Google, tape PRONA 2023, klike sou bouton deziyasyon pou w nome pwofesè pa w la jiska 31 mas 2023. An nou montre yo jan yo konte pou nou, jan kouraj ak detèminasyon yo rive fòme nou, fòme pitit nou, fanmi nou, antouraj nou ak tout sosyete a.